byenveni sou chanèl La Mise Au an kreyòl la. Nan videyo sa jodi a, m ap montre nou kijan mwen netwaye lanbi. So pou nou kòmanse, n ap bezwen 2 sitwon, n ap bezwen lanbi. Ok, ann kòmanse ti videyo sa. Ok, so pou nou kòmanse, n ap pran lanbi a, nou deja wè mwen gentan netwaye pifò ladan yo. But, ann avanse sitwon an sou kote anvan sa. M ap woule sitwon an, m ka retire plis ji ladan. Peze l. Pa bliye konsève ji sitwon an pou nou ka itilize l kòm asid pou manje a. Ok, kounye a m ap just pran lanbi a, nou wè. Mwen menm, mwen renmen retire po sa yo paske m wè yo fè po a pi rèd pase rès vyann nan. Just pase kouto a tou piti, tou fen. Konsa pou l ka leve po a. Ou ka gen yon ti vyann k ap leve tou, but pa gen pwoblèm. Konsa, kounye a w ap pase kouto a sou sa tou. Jan m di nou an, po sa yon ti jan pi rèd pase vyann nan. Mwen renmen retire tout sa yo. Ou wè. Kounye a m ap pase l ankò. Tout sa yo m retire. Tout ti mak sa yo. Kounye a mwen renmen koupe bout pwent sa. Ou wè? Mwen renmen koupe l. An apre, toujou pase kouto pou ka retire tout ti mak yo. Konsa. Ok, so, kounye a m konnen gen de moun lè y ap fè lanbi, lè y ap kwit lanbi, yo toujou bat lanbi a kòmsi pou yo fè l vin plat. Mwen menm, mwen renmen just pran pati ki pi pwès la, pase kouto a fè l fè de. Ok. Paske m pral itilize yon pressure cooker. Tankou pressure cooker a se kòmsi, kijan m ta rele l? Se yon chodyè ki gen tèt kouvri a, sa vle di li p ap kite van soti lè l ap kwit, l ap just kòmsi toufe l. Ok, kounye a m just mete yo ansanm, fè l fè de bout. Pase ou wè lè l fè de bout la, li pa tankou yon bagay ki pwès, sa vle di, mwen pa janm gen pwoblèm, li toujou kwit nan 45 minit pou mwen, depi m itilize pressure cooker a. Men si w pa gen pressure cooker, sa pou w fè, pran yon manch pilon, se yon bagay ki lou, w ap bat li pou fè l plat, ok? M ap montre nou lòt la. M kòmanse, m ap just koupe pwent tèt la, paske m konnen m pral koupe l. Kounye a, just pran sa yo. Jan m di nou an, sa yon ti jan, nou tande l? Sa yon ti jan pi rèd, se sa k fè mwen renmen koupe bò a. But, e pa tout moun ki renmen fè sa, but mwen renmen konsa. Mwen renmen netwaye l. Jan m di nou an, nou ka gen yon ti vyann ki soti, kòmsi li prèske gaspiye, but pa gen pwoblèm. Ok. Sa gon nan pwent sa tou, m ap retire l tou. Menm jan avèk gwo sa m te montre nou an. Ok, menm jan ankò. Fè l fè de bout. Pou l ka pi fasil pou lè n ap kwit li. Ban m wè si m gen yon bagay, mwen ka montre nou egzanp sa nou ka pran pou nou frape l la. Bon, m wè. Sorry wi, nou pral tande yon ti bri. Eskize m. Tankou yon fòm bagay sa yo. Si mwen pa t ap kwit li nan chodyè m ap kwit nou an, m t ap just pran sa, mwen frape l pou l ka vin plat. Jan m di nou an, nou mèt pran manch moulen oswa sa nou konnen nou ka pran ki pou ka fè l plat la, ok. Kounye a m ap just mete yo ansanm. Just koupe yo. Si nou poko abone a chanèl la, silvouplè abone a chanèl la pou nou ka wè sa m pral fè a lanbi a nan lòt videyo m konnen k ap vini an. So si nou poko abone, silvouplè abone avèk chanèl la. Epi tou pa bliye pataje tout videyo avèk zanmi nou, avèk tout fanmi nou. Epi tou m ap remèsye nou anpil anpil davans. Kounye a w ap pran sitwon an, w ap byen lave lanbi a. Menm ke li anpil, bat pou pran tout lanbi a, m ap just mete sitwon an, pije sitwon an sou li. Epi lave, ok. Annapre, lè nou fin fè sa, n ap rense l avèk dlo frèt. Pa rense l avèk dlo cho, anpi tou, pa vide sèl sou li lè n ap lave l. Paske si nou mete sèl nan lanbi a anvan l kòmanse kwit, l ap fè l rèd anpil. So chonje lè n ap lave l, pa mete sèl sou li, epi tou pou nou rense l avèk dlo frèt. Apre sa, si nou fè tout sa, epi tou se sa sèlman. Pa bliye pou n al tcheke paj Instagram mwen an, follow m sou Instagram, epi tou follow m sou Twitter, al renmen paj Facebook mwen an, epi tou add mwen nan Snapchat. M ap kite tout non, tout link yo anba videyo sa. Pa bliye tou mwen gen yon lòt chanèl an anglè sou YouTube. M ap kite tout link yo anba videyo sa pou nou pou n al tcheke. Apre sa, jan m di nou an, m ap jis al rense l avèk dlo frèt, epi tou, sa sèlman. Ok, so sa se fen videyo a. Silvouplè, jan m di nou, pa bliye pou nou pataje videyo, kite yon comment anba pou mwen, di m si nou renmen lanbi. Apre sa, si nou renmen videyo a, like videyo a, epi tou, pa bliye abone a chanèl la. Mèsi anpil paske nou gade videyo a. Epi tou, I love you guys for watching. Bye bye.